Bonswa, bonswa tout moun, se avoka Orlandy Joseph Van Love e jodi a se jou nimewo 2 ke Prezidan Trump prezidan epi anpil lwa tonbe, lwa sa yo, yo rele yo executive order, sa vle di òd ki sòti de la prezidan Ozetazini. So, vin nou pale sou executive order de CBP 1 aplikasyon an. Well, Trump li klamse aplikasyon CBP 1 an depi yè. Sa vle di ke si ke w deyò de Ozetazini, CBP 1 an p ap travay pou ou ankò. Li mèt ke ou te deja gen yon apwentman, apwentman sa yo klamse l, ou pa gen apwentman sa ankò. So sa reyèlman, reyèlman tris, si pou moun ki te deja gen apwentman yo, men li fèmen CBP 1 an, so ou pa bezwen sèvi avèk li pou le moman paske li pa travay ankò. Dezyèm executive order ke m vle diskite se de fwontyè a. So Trump li lèse militè Ozetazini pou ke y al ede ofisye de imigrasyon sou fwontyè a. Sa reyèlman enpòtan pou ou menm konnen pou ke ou menm ou ka pran anpil prekosyon. Paske militè sa yo se moun nan tèt yo ki toujou nan gè. Paske se pou sa yo ye. Yo di militè sa yo ap sèlman ede avèk transpòtasyon, ap mete òd nan fwontyè a, men yo gen otorizasyon pou ke yo pwoteje tèt pa yo. Sa vle di si yo gen pou yo defann tèt yo, y ap defann tèt yo. So pran anpil prekosyon si ke ou sou fwontyè a. Ok, twazyèm executive order m vle diskite se pou moun azil. Si ke ou deyò de Ozetazini, kounye a li prèske enposib pou ke ou fè yon azil isit Ozetazini. Li mèt ke ou gen yon randevou avèk yon ofisye, oswa si yon ofisye ap tande w nan fwontyè a, li mèt ke ou pase tès yo rele credible fear interview. Sa vle di ofisye a fè yon randevou avèk ou epi yo kesyone w de pè de pèsekisyon lan. Li mèt ke ou genyen randevou sa, epi ou kalifye pou azil, yo p ap kite w antre Ozetazini. Y ap di w, wi, ou kalifye pou azil, men w ap rete nan Meksik pou jouskan li lè pou yon jij rele w sou azil ou. Avan lwa sa, ou konnen si ke ou gen yon ka de azil, ofisye de imigrasyon, y ap kite w antre Ozetazini, w ap antre sou yon I-94, yo parole ou, epi avèk I-94 sa, ou ka travay pandan ke w ap tann ka azil ou andedan Ozetazini. Well, Trump di pa gen sa ankò. Yo pa vle pyès moun antre Ozetazini si ke ou pa gen dosye pou antre. So, li mèt ou gen yon bon ka de azil, ou p ap ka antre pou tann wè jij. Fòk ke ou rete kote ou ye a, epi lè li lè pou yon jij pale avèk ou de ka azil ou, kounye a y a kite ou antre pou dat court ou. Ok, so katriyèm executive order ke m vle diskite byen vit, se sa yo rele catch and release. Sa vle di, avan executive order sa, si ke yon ofisye de imigrasyon te jwenn ou sou fwontyè a, yo te gen opsyon pou yo kenbe w epi retounen w back lakay ou. Yo catch ou epi yo release ou, yo retounen w Mexico oswa yo retounen w Ayiti kote w sòti a. Men kounye a, nan executive order sa, depi ke yon ofisye de ICE, ofisye de imigrasyon pran w, automatically, y ap ba w yon òd de depòtasyon pou 5 an. Li rele expedited removal. So, ou automatically gen yon òd pou depòtasyon sou istwa w. Epi ou pa ka retounen andedan Ozetazini legal ou pa legal pou 5 an. Now, si ke apre 5 an sa, ou vin re-rantre, ou vin eseye pou re-rantre Ozetazini epi ofisye pran w ankò, yo gen 3 opsyon. Yo ka kontinye expedited. Removal sa, sa vle di kontinye òd de 5 an, oswa yo ka ba w yon nouvo òd, so sa vle di ou gen de òd de depòtasyon sou istwa w, yon nouvo expedited removal, òd de depòtasyon pou 5 an, oswa kounye a, yo gen opsyon pou yo arete w epi y ap chaje w avèk yon krim, krim de rantre ilegal nan Ozetazini nan court federal. Sa vle di, si ke yo convict ou, sa vle di yo genyen ka, kounye a, avan ke yo retounen w bak kote w te sòti a, w ap manje prizon Ozetazini. W ap nan prizon federal, epi lè ke tan prizon fini, kounye a y ap voye w bak lakay ou. Nou pa ta renmen sa pase. So, e sa k fè li reyèlman, reyèlman danje kounye a pou ke nou ap eseye antre nan fwontyè a san dosye. Paske lè yo pran w premye fwa, se otomatik, òd de depòtasyon, epi si yo pran w ankò, ou gen chans pou ke w al nan prizon. Ok? So, reyèlman, reyèlman, fè atansyon. Ok, pou videyo sa yo, se 4 executive order sa yo ke m te vle esplike byen vit. M ap fè lòt videyo pou lòt executive order paske genyen anpil. Pou tout moun ki andedan Ozetazini, chonje, si ke ou pa gen yon òd de depòtasyon epi ou pa janm fè krim, yo pa janm arete w isit Ozetazini, ou mèt kalme w paske se pa ou menm ke ekip Trump la ap vin chache pou ke yo depòte. Men si ke ou konnen yon moun ki gen yon òd de depòtasyon, silvouplè, fè si ke moun sa konnen pou yo pran anpil prekosyon deyò a, youn, epi pou yo gen nimewo telefòn de avoka pa yo nan tèt yo, si ke ofisye de imigrasyon rete yo e ale avèk yo, pou ke yo ka rele avoka yo touswit. Si ke sa se ou menm, fè si ke ou bay an moun ke ou reyèlman rekonèt ou fè konfyans, papye de imigrasyon ki genyen enfòmasyon de imigrasyon sou li, so si ke ICE arete w epi ou pa deyò ankò, ke ou ka gen yon moun ki deyò ki ka al kay yon avoka avèk dosye w nan men yo pou ke avoka sa ka konnen jan pou yo ede w. So, met tout bagay ou ansanm nan yon folder epi bay yon moun oswa di moun lan, hey, si yon bagay rive m, men kote w ap jwenn tout enfòmasyon, men kay ki avoka pou ale pou mwen, ok? So, sa reyèlman enpòtan pou nou fè plan, paske nou pa konnen sa administrasyon sa ap fè, men nou konnen n ap prepare pou yo, ok? Se avoka Rolandi Joseph Adolphe e pase yon bòn nwit, n ap kontinye priye. Ciao.